wi, papa. M ap rele w talè, m ap rele w tousuit. M ap rele w talè, papa, m ap rele w, m ap rele w. M di w, m di w m ap rele w, granmoun, m ap rele w. Oh! Ah, nèg la, nèg ap lite anba lavi Sendomeng. Tout bagay anfòm? Ah, monchè, w konnen nan lari a m ye, m ap brase. Monchè, wè m nan zòn nan la, m ap plede monte, m ap plede monte. M gon semèn depi m ap chèche. Ou konn ti moto m nan, pa vre? Monchè, tout mwen menm nan Sendomeng, m ap chèche ti moto m nan, m pa janm ka jwenn li. M al anba, m al nan pòs polis fè deklarasyon, m pa ka jwenn li. Monchè, m konnen se nèg ki macho epi ou ka lage l yon kote, ou bliye kote w lage l. Anfen. Sipriz! Mwen vin nan vakans. Sa, se pa vakans. Sa se nouvo mezon mwen te di w m t ap achte pou ou a. E anplis, ou konnen valè bagay k ap pase anba. M te di w fòk nou retire Jennifer anba. Se pou sa k fè m achte kay sa. M rete kwè w ap renmen l. Ok, wè. Sa w di? Wè, m tou achte salon sa. Oh, mèsi cheri. Mèsi. Se paske m konnen w toujou okipe ki fè ke m pa fache kont ou. Men m te kòmanse pa fache wi. Epi tou, kote w jwenn avèk linèt fanm sa ki nan je w? E, pandan m pase nan biznis e prezidan an dèyè a, epi m gon ti pitit, yon ti pitit ki renmen m anpil paske m toujou plede pou yo. Epi l di, monsieur le maître Cyber, tu pouvais pran sa wi. J'ai dit, ah, c'est une lunette petite femme, je vais la porter avec ma belle tomate. Ann kite sa, pa gen anyen ke w kapab ban m kenbe pou m. Attendez. La plus belle des belles, la plus belle des jolies. Tu es magnifique. Merci. Ayiti non, mwen ki pral Ayiti, m ap met pye m deyò pou m konn kòman moto m fè pèdi. Ah, vwazen. Si pou m manje moun ki pran moto a, m ap manje l. Paske m pa gen lòt mwayen ankò, kòman m pral fè peye kay mwen kounye a? Sa kòman m ap fè viv? Pa ka di anyen. Ou gen pou pase. Ou konnen, gade, gade, ban m di w yon bagay. Ou konn kantite moun ki ta renmen nan plas ou? Twò alèz. E twò alèz ou twò alèz wi. Tout pale m te konn pale w, m pa t di w konsa si w te ret trankil, se pa konsa w t ap ye? Sa k pase la? Jennifer? Al gade sa l genyen non. M ba nou fi sa mwen menm, m ba nou li. Al gade, ou konnen, petèt gen dwa e manje. Rizyèz l ap fè. Jennifer, ban m di w, ou konnen byen patwon an pa ba w lòd pou w pale a moun sa yo. Ki bagay patwon ap pale la? Sa se patwon li ye tande, ret dèyè l. Depi apre moman nou te pase ansanm. Ah non, pa tounen la. Si w gen lòt bagay pou di m, pale de sa avè m. Men.